Bonjou, bonswa tout moun. Mika jodi a pote 2 enfòmasyon pou nou. N ap wè vwa tèl, n ap wè vwa ti jan bagay, paske m tèlman ri dimanch lan, bagay yo te tèlman byen pase, nou tèlman distrè nou, te gen anpil bagay. Pou jous kounye a, chak lè m panse a fèt la, tout ti bagay ki t ap pase yo, m ap ri toujou, nou ka imajine nou sa. Premye sa m ka pote pou nou se remèsye tout moun ki te vini yo. Spesyalman n ap remèsye Duval, paske malgre li ansent, li te rete jiska minwi, 1 è di maten apre l al dòmi. Donk nou felisite w, nou di w mèsi, mèsi. Mete mwen menm ak Katiana pou nou di w mèsi Duval. Sa espesyalman premye moun m vle remèsye. Dezyèm moun m vle remèsye, se Junior a madanm li. Junior, si w ap gade videyo sa a, mwen di w mèsi anpil anpil lefètke ou te vini dezyèm moun ke m vle, malgre ke li ta pral Santiago, malgre tout moun nan zòn kote li ta pral, moun ki t ap vini avè l yo, pa vini, li vini kanmenm, li peye e kòmsi Uber malgre li pa t gen sa nan plan paske li panse li t ap vini avèk lòt moun yo, e ke li di l ap vini, li deside vini, li vini, mwen remèsye w, big up pou ou, ou nan kè m pou sa, paske ou fè yon emergency pou vini. Nou di w mèsi Junior a tout madanm li. N ap remèsye yon lòt moun ankò, m ap di, yon ti zanmi ke m genyen ki se Hermione, m di w mèsi Hermione. Malgre li gen yon pitit, yon pitit fi, li kite pitit fi li avèk yon lòt moun, li vini. Donk m remèsye w pou sa ankò anpil Hermione paske w te vini. Donk nou senpleman ap remèsye la, se moun ki kòmsi ki fè yon sakrifis pou l te vini nan fèt zanmi mwen ki se Katiana. Paske Katiana se zanmi m, li kòmsi se sè m, kòmsi se mwen ki t ap fete a, malgre se mwen ki t ap òganize l, men se kòmsi se mwen. M konsidere Katiana kòmsi se mwen, kòmsi jan kòmsi mwen egzijan ak tèt mwen, konsa m egzijan ak Katiana. Donk moun ki vini yo kòmsi se pou mwen nou te vini tou. Malgre se zanmi m ke nou ye, nou vini, e m remèsye nou anpil pou sa. Lòt moun m pral remèsye, sa vle di tout moun sa yo m sot remèsye se menm nan menm kategori m mete nou, se kòmsi nan moun, kòmsi envitasyon nou an, kòmsi vini nou te vini an, se fè anpil pou mwen, paske mwen wè ke se yon sakrifis, imajine w Duval li ansent, li prèske akouche, Kòmsi li vini e li rete jous aprè minwi li la. Kòmsi li la nan fèt la, l ap bay love la, fredi, nou oblije ba l djakèt pou l mete, men li ret la nan l ap bay love la, kòmsi wè moun sa kòmsi se yon zanmi ke li ye pou ou. Se pa non sèlman rankontre l nan lari di l bonjou sèlman, men li kòmsi si w ap, w ap an jwa moun nan an jwa avè w. Kòmsi ou imajine si w te an tristès tout konsa l t ap avè w tou. Donk mwen remèsye Duval pou sa. Hermione tou se yon jèn fi ke li ye. Li vini byen ta, li peye, kòmsi li pran Uber, li peye, li vin la byen ta menm. Paske li, kòmsi li gen pitit fi l, li kite l nan men yon moun. Donk sa se kòmsi yon sakrifis. Junior a madanm li, li wè tout moun yo pa vini nan zòn kote li a, hein. Li vini kanmenm, li peye Uber byen ta, li vini. Malgre li pa ka rete, li pral Santiago, li pral regle afè komès li. Li vini, li di konsa prezans li konte paske si moun nan ka sòti, li fè kat envitasyon, li vin lakay ou, li vin envite w, donk se yon respè ke li fè w, donk li fè l li vini. M remèsye w pou sa, m kontan, kontan anpil le fèt ke w te vini. 3 moun sa yo. Lòt ankò, moun n ap remèsye, pa bliye n ap remèsye tout moun. Pa panse si n ap remèsye sèlman moun ki te fè plis sakrifis yo, men n ap remèsye, n ap remèsye DJ a, wouyy DJ a se nan menm premye moun yo li ye. Ke m pa ka li yo, DJ a. DJ a kite lakay li jous tangòy. Li peye, li peye vini. Nan sa m di w lan. Li peye vini avèk tout ekipman l, an entènèt li, li mete entènèt sou telefòn li, peye l, li vini la ya. Kòmsi li, kòmsi tout depans li, li fè l pou kont li, li di yo envite l, e ke sa ke, kòmsi yon DJ m te ka dwe peye l, paske li DJ m te dwa peye l pou l vini avèk ekipman l. Tout sa yo li fè yo pou kont li, kòmsi l al lakay li tou, li peye tout bagay yo, donk, on gwo big up pou ou DJ cheri doudou. Donk ou se nan menm ekip moun, kòmsi, kòmsi on premye gwoup moun. Nou di yo mèsi spesyalman, li se nan premye gwoup moun spesyalman yo. Se yon jèn gason ke li ye, kòmsi ou wè ke moun nan li menm, li kòmsi li gen afeksyon pou ou santi afeksyon. Paske afeksyon, ou pa di yon moun ou renmen l, ou pa di yon moun ou gen afeksyon pou li, ou moutre l avèk yon jès. Donk jès moun nan fè a, sa moutre li gen afeksyon pou ou. Se sa fè maten an m di, kòm gon lòt bagay m pral di nan fen an, m di jodi a maten an la, malgre m dwe al travay jodi a, m di non m ap fè videyo sa nan maten an pou m remèsye moun sa yo. Pou m remèsye DJ an, Duval, Hermione avèk Junior a madanm li. Donk moun sa yo te vrèman, sakrifis yo a te touche mon cœur. M pral al nan dezyèm faz moun ke m ap remèsye. M ap remèsye Dukens a mennaj li, malgre ke mennaj li pa t vle vini, paske li gen pwoblèm familyal, paske se yon timoun ke li ye pa ka sòti ta, men yo pase, yo vini. Mèsi avèk madan Dukens ki te makiye Katiana, ki kòmsi pèdi tan, Dukens ki te fè foto pou nou, menm avan fèt la, Dukens te gentan fè yon bann foto pou nou san ke li nou pa peye li yon goud pou sa. Nou di li mèsi a Dukens pou sa. N ap di tou mèsi avèk marenn mwen ki te vini, marenn mwen se marenn mwen, marenn Katiana tou. M ap di mèsi a marenn cheri doudou le fèt ke ou vini, ou pase tan avè nou, rete jiska fèt la fini nou jiska 2 zè di maten, marenn te la, l ap bay, kòmsi bay cho, bay sa. Mèsi a marenn cheri doudou. N a di mèsi a 2 jèn gason, se mari Duval la ansanm a Mandela, se Sen a Mandela. Donk 2 moun sa yo, mèsi big up, mèsi cheri doudou m yo, mèsi, mèsi. Malgre 2 moun sa yo, se yo te, kòmsi se yo ki te animatè, bagay k ap bay plezi, mèsi. M a di mèsi spesyalman tou, nan moun ke, pou dezyèm gwoup moun nan, m ap di spesyalman a Junior ki soti jous Tangoy, li vini. Se parenn Katiana tou, parenn Katiana. Li di, mèsi cheri doudou. Mèsi. Li te vini, malgre li soti jous Tangoy. Imajine li soti Tangoy, li oblije dòmi la, li oblije pèdi jou travay li yè. Donk nou pran sa a kè. Donk nou te sipoze mete w nan premye gwoup moun nan. Kòm etan nou, men kòmsi ou pèdi yon jou travay, jou travay la siman y ap retire kòb la sou ou. Nou remèsye w pou sa. Ou konn sa, ou pran plas nan kè nou ki vrèman gran. Junior, le fèt ke ou te dimanch la ou vini, ou kite lakay ou, ou pèdi jou travay lendi an. Donk sa vle di, sa montre ke ou fè yon sakrifis enòm pou pèdi yon jou travay Chili, ou te ka pèdi travay pou sa. Sa montre afeksyon, lanmou ke ou genyen pou nou menm. E nou menm tou, ou pa bezwen pè, ou gen yon plas nan kè nou. E plas la, li gran, nenpòt lè ou ta vle nou fè kòmsi remèt ou sa ou te fè a avèk lanmou an, menm lanmou an n ap fè l pou. Paske, jan m te di nou an, lanmou pa di nan bouch, lanmou montre avèk yon prèv. Donk, ou pa di konsa prèv si li oblije se yon lajan, yon bagay. Men, lanmou pa di nan bouch, o m renmen w, m renmen w. Tout moun ka di w renmen w paske li gen bouch lan. Men, fè, montre yon prèv ke renmen moun nan avèk yon jès, yon bagay. Montre li, se va fasil pou moun yo ka montre lanmou nou. Donk, nou di w mèsi pou sa. Junior. N ap di mèsi tou avèk Jackson a Rubens ki te lakay yo, ki vini nan fèt la, ki pase tan avè nou jous nan fen fèt la, yo te la ansanm avè nou. N ap di w mèsi e ke jan m ap di nou an, kòmsi afeksyon sa ou montre nou an, nou prè tou pou nou remèt ou afeksyon e nou prè tou pou nou montre w ke nan kè nou, nou gen plas pou ni ou menm, ni Rubens, paske nou te vini ansanm. E m ap di nou mèsi espesyal tou avèk Jackson, le fèt ke li te mennen marenn ale pou nou avèk de lòt moun, kòmsi lòt moun yo, kòmsi li gen machin li, li mete machin li o sèvis pou l mennen moun yo ale. Mèsi Jackson. E sa ou mèt si ke, menm si nou pa ka remèt ou li an gwo, n ap remèt ou an detay, ou di mwen, nenpòt lè ou bezwen retou de sa w fè pou nou an, menm si Bondye gentan pral remèt ou l, men nou menm nou, plas nou gen nan kè pou an, sa vle di nenpòt jan nou kapab remèt ou sa, remèt ou aparèy la, n ap remèt ou, paske se yon moun, tout sa yon moun fè pou mwen, ou mèt si ke m gen w nan kè m, nenpòt lè pou m remèt ou sa, pa yon jan oubyen pa yon lòt. M se yon moun ki konsa, m pa renmen, kòmsi m ka dwe tout moun nan yon sans, men m ap remèt ou l nan yon sans. Paske si w fè yon bagay pou mwen ki merite yon valè, e pou m eva, pou m kòmsi valore l, pou m valore l, m ap valore l avèk nenpòt jan. So, mèsi Jackson pou sa. Paske w te mennen marenn mwen avèk de lòt moun lakay yo, kòmsi ou peye gaz lan, ou pa jann li atè, donk ou di, donk, afeksyon gen pou Mika, e ke Mika di w, paske ou te menm di nan kay la tou, Mika di w fò w mennen moun yo ale, w ap mennen moun yo ale, paske m pa ta ka di w fòk, so, machin ou pou ou, ou te gentan di non, e ou m pa t menm konnen ke ou ta pral mennen moun yo ale, ou jis vin a machin ou, lò, sa m di w sa. Mèsi Jackson, m di w sa. Mèsi, mèsi bokou, bokou. Lòt moun ap di mèsi ankò. Fò m ap revize fèt la. Ah, cheri doudou, n ap bliye. Men se zanmi Katiana ke li ye, kòmsi zanmi Katiana tou zanmi m, kòmsi, tou zanmi m, kòmsi m pa pral di, zanmi Katiana, se zanmi m. M ap di zanmi a Odeline, Odeline, Adeline. Adeline, oh, m pa sonje non l byen. M gen pwoblèm pa m sonje non moun. Men sa se yon bagay m dwe chanje, men m gen pwoblèm pa janm sonje non moun. Men li rele, ke se Adeline ou Odeline konsa, Modeline konsa, se zanmi Katiana, m di w mèsi ma chérie, paske yè ou te sipoze ale bonè, paske li dòmi avè nou, malgre li pa byen dòmi, paske nou pa gen ase de chanm pou tout moun ta byen dòmi, ki rete yo. Men li kanse li dò, li kanse li di ya, l ap bay love la, li bay li nèt, pa lan pral di konsa, a minui fòk l al lakay li, li konnen gen difikilte, e se yon jèn fi li ye tou, e malgre nou gen machin, men nou poko gen lisans pou nou sòti ta konsa, li te gen toke li te la tou. Li deside rete pou li bay love la, li kòmsi li pa wè, kòmsi li pral dòmi nenpòt kòman, li rete. E m ap di, m ap tou an pasan di Mandela ke se vrèman tris paske li pa byen dòmi ditou, li kòmsi sa li pote nan kè m, e sa vrèman chak lè m wè l m ap sonje a sa, l ap fè m enpe tris, enpe kontan paske tris paske sa fè m ap tris paske li pa t byen dòmi, sa fè m ap kontan paske mwen m gen yon moun ki ka fè yon sakrifis enòm pou mwen e ke sa montre ke mwen gran nan zye l. E lè yon moun gran nan, lè m gran nan zye yon moun, moun nan gran nan zye m tou, Mandela, m tounen sou m ankò, se m tou sonje kòman w te dòmi jou swa a, mwen di w, se vrèman, se vrèman. Se pote o kè le fèt ke ou pa fè okenn ti jès pou montre ke malgre m ap di w ou santi w byen, ou tout bagay ou di byen, m konnen ke ou pa byen, m konnen ou t ap pran fredi vrèman, men ou pa montre sa, e sa vrèman, vrèman, Mandela, ya. M pral wè, m gen 2 lòt zanmi ki te vini. Ah, Fegens, Fegens chouchou. M t ap bliye, kòmsi, pa bliye, m ap repase fèt la pou m ka di tout moun mèsi. Pa gen Fegens pa t konnen nòm fèt la vrèman. Li konn, m te di l sa, epi m pa, kòmsi m pa ba li tout enfòmasyon pou l te konnen fèt la se te yon fèt, kòmsi yon gala ki sipoze an teni de vil, epi a, kòmsi a mas. Donk, se kòmsi yon bal maske. Men Fegens pa t gen tout enfòmasyon an. E sa fè li te vini, bagay. Men m di w mèsi, cheri, le fèt ke w te vini. E ke se si ke ou montre ke afeksyon genyen pou nou. Avèk lòt ti zanmi an ki te vini ansanm ak marenn nan. Men pa, ah, li rele Dukens. Ah, Dukens, nou di w mèsi, Dukens, le fèt ke ou te vini. Ayy Stéphanie la reina. Paske fèt la te gen yon wa avèk yon rèn. Stéphanie ma chérie. Mèsi, mèsi le fèt ke w te vini ma chérie. M swete ke ou konnen ke nou apresye w. Paske ou konnen se yon moun ke m renmen anpil. Kòmsi m renmen w, m apresye w pou jan w ye. Mèsi le fèt ke w te vini. A tout mari w, n a di l gracias, el marido de la Stéphanie, de esta, ya, pou paske w te vini. Wa, Stéphanie va eksplike li an kreyòl, an espanyòl. N a di nou tout mèsi, nou wè vwa pa bon, men m te sipoze fè yon videyo de remèsiman avèk tout moun ki te nan fèt lan. Mwen panse ke si m bliye yon moun, se pa fòt mwen. Men m panse m di tout moun mèsi anpil. Tout moun mèsi anpil. Mwen mete mwen ansanm ak Katiana pou m di nou mèsi. Paske nenpòt lè, m ap di nou, Katiana ap di nou mèsi ansanm avè m. M panse, ah! M ap gade, oh! M pa t ap bliye. Di John mèsi, paske John te ansanm avè nou. Muchas gracias, mi querido. Ja se la n ap fini avèk videyo a. E ke mwen menm tou m pral. Ah, mwen ki bliye. M te gen de pati nan sa m ta di nou. Se jodi a ki fèt Katiana. Donk, m ap di Katiana. Ma chérie, mon amour, ma sœur, mon amie. Mwen se yon moun ki pa janm gen de zanmi an menm tan. Si m gen yon zanmi, kòmsi, epi tou, se pa paske lè m di pa an menm tan, sa vle di se pa yon moun ki kòmsi ki ap pase zanmi, paske m pa renmen gen anpil zanmi, m pa renmen gen, kòmsi sa k rele zanmi an, mwen m pran li a kè, m pran yon ti zanmi, men kòmsi e mwen li ye. Donk, avan, m te toujou gen yon sèl zanmi ki te sè m Katiana, e sè m Sherley. Donk, se ti sè m li te ye, donk se nou, nou te gen yon vibe ansanm, nou te leve ansanm, ki te zanmi m. Men, etan done ke mwen Chili, Sherley pa la, e ke pafwa, m bezwen Sherley pa la, e ke Katiana tou montre m ke li ka zanmi m, li gen afeksyon konsa, li kòmsi li gen tolerans, paske pou yon moun zanmi m fò l gen tolerans, paske mwen, kòmsi m pa yon moun kòmsi ki gen defo, ki pran pòz li pa gen defo. Tout moun gen defo, tout moun gen pwoblèm, tout moun gen kòmsi gon mani lakay li, ki pa fè yon moun byen. Men Stéphane e Katiana, li aksepte m konsa, li zanmi m, e nou prèske gen 1 an depi nou bon zanmi, nou rekonèt lontan, nou zanmi lontan, men bon zanmi, nou gen plis ke 1 an depi nou bon zanmi, kòmsi bon zanmi, li di bon zanmi, kòmsi nenpòt bagay m gen la, premye moun m ap rele pou m di l sa, e Katiana, si m pa rele, m pa janmen sou telefòn nou, paske n ap viv menm kote, menm si kòmsi m ta gen bagay la kounye a la, m ap rele l pou m di l sa, e si m ta rele l m pa jwenn li, m ap kite mesaj la, tèlman m ap santi kè m cho, fò m di se sa k rele yon zanmi. Se lè m di l yon bagay, m konnen se sèlman li menm mwen di l, e li menm tou li konnen li kòmsi pawòl la, li kòmsi e pawòl li li ye, kòmsi se pwòp pawòl pa l li te ye, li kòmsi li pa gen pou l al di pèsonn moun li. Donk se yon zanmi konsa Katiana ye, m gen anpil afeksyon pou l. Jou fèt li a m ap tou pwofite di l, li pa konnen si m ap fè videyo sa, m ap tou pwofite di l ke m renmen li anpil. Paske gen anpil moun ki toujou di, si moun nan konnen w renmen l, ou pa bezwen di sa, se pa vre. Mwen konnen w renmen, mwen konn, li konnen ke m renmen l. Li konnen ke m renmen l, men m ap toujou di l ke m renmen l. Paske se pa paske l konnen m renmen l lan pou m annik rete m fini a di l m renmen l. Katiana konnen m renmen w anpil, m di w bòn fèt ma chérie. M swete ke jou yo, kòmsi yo kouri pi, e kòmsi kouri vit, nan sans ke ou dwe reyisi fè tout lòt bagay yo, e kouri mwen pou w ka rete toujou jèn, toujou alegre, tout bagay sa yo. Mwen di w bòn fèt ma chérie. Donk videyo sa yo te pou mwen, se de bagay sa yo m t ap fè, se remèsye moun ki te vin nan fèt la dimanch la, paske fèt la fèt dimanch, men jodi a k fèt Katiana, se jodi a madi e 22 ki fèt Katiana, men nou fè videyo a dimanch, paske dimanch ki te gen disponiblite mwen menm ak Katiana, paske mwen menm al travay, Katiana tou gentan al travay la, men kon se sa k fè, men pita n ap fè yon ti bagay pou nou sèlman, men se sa, se, an gwo se pou sa videyo a te fèt. Pou m di Katiana ke m renmen li anpil e ke nou se zanmi. M panse ke lòt bagay ankò n ap mande kon se yon, kon si lè w ap, yon swè ke m ap fè pou Katiana, e swè ke li rete jan li ye e ke nou toujou ret zanmi. Malgre tou, e ke nou toujou ret zanmi. M ap di yon mèsi, moun ki pral gade videyo sa. Paske videyo sa, e si ou ka kite yon kòmantè kisa w panse ke m te di de twò oubyen sa m te di de mwens. M ap di w mèsi. Se Mika de Cooking Bro. Bye bye. Bizou, bizou. N ap gade jan mwen, n ap wè m enpe emosyone paske mwen santi ke tout sa mwen di yo se avèk lanmou, avèk afeksyon. Nou wè jan m ye a, se avèk afeksyon, avèk lanmou, avèk tout. Kòmsi se sa. Ya? Bye. M swete n ap wè nan yon lòt videyo.